Hola, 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 hola tout le monde. On est présentement au gala de reconnaissance du HMI de Montréal présenté par Radio Tandem. Présentement, je suis avec le groupe 514 Empire. Oui, oui, on se branche, on se branche. 514 Empire. Oui, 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 qui sont prêts. Regardez, regardez, regardez. Ils sont tous prêts pour le gala. Hein? Shelby in the house, Shelby in the house. Alors, on va en profiter pendant qu'ils sont là, leur présence, pour leur poser quelques questions. Bonsoir, messieurs. Yes, yes, yes. Alors, j'aimerais savoir, c'est quoi votre attente par rapport à cette soirée? Hein? Ah, je vous ai eu par surprise, hein? Quelles sont vos attentes par rapport... Ki vle di ou pa mete tèt vès sa pou anyen la? Poukisa ou mete l? Se sa, yes, nèg swa santi bon. Yes. Nèg kap ki la. Yes. E an pasan, pandan m genyen nou la, m konnen ke gon videyo ki sòti, hein? Èske nou ka pale m plis de videyo sa? Videyo an se avèk Princess Thuggish, se yon videyo ki rele Mes Affaires. E ou konnen lè w di mes affaires, sa vle di ou sipoze fè sa w gen pou fè. E ou pa gen chwa, paske si w pa fè afè pa w, pa gen moun k ap fè l pou ou. Donk se sa ke videyo a li pale, epi gen anpil bon ti mesaj tou ki voye nan videyo an. Epi n ap travay fò pou nou satisfè kominote nou an, pou nou satisfè HMI lan, epi n ap kontinye travay lan. Se nou ki la. Alò, se videyo a rele Fè sa w gen pou fè? Non, li rele, se gen 2 videyo. Gen yon teaser e gen youn ki sòti avan yè. Sa ki sòti avan yè lan, li rele Mes Affaires. Oh, Mes Affaires, dakò, la je comprends. Sa se Princess Thuggish, epi nou menm 514 Empire, nou gen youn ki rele Fè sa w gen pou fè. Men Fè sa w gen pou fè a gentan sòti? Non, se teaser. E teaser a k sòti. Ok. Ok, alors, bientôt vous allez avoir le lien. Là, présentement, il faut savoir que je suis au gala. Alors, quand je vais revenir chez moi, je vais mettre le lien de la vidéo Mes Affaires de Princess Thuggish. Princess Thuggish fait partie maintenant de 514 Empire? E nou an kolaborasyon. Well, se Empire, se pa nou kòm le groupe. Nou ap eseye pou nou wè si n te bay jenès la oubyen lòt atis posibilite. So, paske nou pa pral fè tout vi nou, of course, ap pèfòme. Nou ap eseye wè si n ta ouvè pòt pou lòt atis. So, Thuggish avèk nou lontan. E nou siyen li, l ap travay ansanm avè l, e ap gen bokou dòt atis. Se pa Thuggish sèlman. Videyo nou sòti an li featuring avèk Jean. Se youn nan pwojè ke se konsa nou pral travay avèk atis yo. Prepare yo, fè yon EP pou yo, fè yon videyo pou yo, epi chache de kontak pou yo menm, pou yo ka gen posibilite ke nou genyen. La prezantman nou nan gala rekonesans du HMI à Montréal. Èske nan tèt pa nou an 2017, èske 514 Empire a make la plas? Wi, efektivman, paske n ap travay fò, nou bay tout enèji nou pou mouvman. E se youn nan rezon tou ki fè nou kreye mouvman, pa jis nou menm kòm atis, avèk lòt atis ki Montréal yo, nou kreye yon mouvman ki rele Snooze. Snooze an ki sa l ye, se idantite nou, se referans rap kreyòl nan Montréal. E se youn nan rezon ki fè sa nou pral plis fè, se drapo an ki ble e wouj lan, nou pran l, nou kole l ansanm, epi wè nan mitan ki se deviz linyon fè lafòs la, se sa Snooze a li reprezante. Ou konprann? Sa vle di nou fè yon rasanbleman pou nou gen plis fòs pou nou avanse. Ok, ok. Tout moun ki renmen rap kreyòl k ap swiv nou, lè nou wè bagay yo, pataje, nou la pou n avanse. 2017, nou te gen de twa lòt ti bagay ki t ap ranje, men la prezantman la, nou devan. Nou devan, nou sou ray lan la prezantman la. E gen anpil bagay k ap vini toujou. Sa se jis yon debi, se jis yon kòmansman. Gen anpil lòt bagay toujou k ap vini vrèman. Sa se twòkèt lan, jan n t ap di l, sa se twòkèt lan, cha la dèyè. Ret branche, swiv nou. Yes, yes, yes. Nou pa jis nou menm atis yo, nou gen team management nou avè nou la. Oui, je vois que vous êtes bien entouré, bien encadré. Sa vle di rap kreyòl pa nan rans. Yes. Bonswa Lila, rap kreyòl pa nan rans. Yes. GS avec nous. Alors, on va un peu faire le tour. N ap veye sa pou mwen? Travay, n ap travay. Travay, n ap travay. Alors, on est au gala de reconnaissance du HMI de Montréal. Manu avec nous. Urgence. Yes, yes. Moun yo bezwen konnen. Attends. Sa w ap regle. Nou konnen, nou konnen. Ijans lan la, nou toujou la. E pasyans, fanatik Ijans, fanatik konpa dirèk. Donk, nou la, n ap enjoy nan gala, nou konnen se yon randevou tout moun sipoze vin bay sipò yo. E ke nou konnen, n ap mize nan wout, n ap pot bon nouvèl. E Mano pa ka tann, Sila pa ka tann, tout moun pa ka tann. Ebyen, nou la, espere trè pwochènman, n ap anvayi. Men, m tande anpil istwa de Urgence an 2017. An 2018, kisa w pare pou nou? Bon, on nouvo pwojè, on nouvo djaz, on nouvo groove, on lòt gou, paske nou konn bagay yo deja, ijans lan depi l parèt. Dayè, se konsa pou l ye, n pa ka parèt pandan tout bagay ap fèt. Fòk gen ijans pou nou parèt. E lè n parèt, n ap jis fè sa k esansyèl la epi. À suivre, à suivre, dossier à suivre. À suivre, à suivre. Pourquoi vous faites silence? Yo annik wè m parèt, yo gentan ap fè silans. Yo gentan pare yon chèz pou mwen. Ayayay! Nou pare, nou pare. Alors, on aurait dit une table de médias. Hein, attends. On a avec nous Ophélia. Rappelle-nous ton émission. Alors, Afro Créole, tous les samedis de 14h à 15h sur ma page Parlons Musique Afro Créole. Yes! Nou gen avè nou radio artiste JP Show. JP Show, nèg kat sou tab la. Ah, ou pa ka bay orè a, paske l ap long. Orè a ap long. Smithy Rocks. Smithy Rocks in the house. Li di nou konsa pou n gade l byen. Gade l byen pou 2017, paske 2018, ah, ay, ay, ay. On a avec nous Rudy Unique. Bèl sware vandredi. Yes. On bagay enkonparab. Hein, on bagay enkonparab. Bon, Pierre, li tèlman kontan, li gentan ap manje. Oh, ou menm la ankò? UNIK, djaz la rele m la, bon bagay, gala rekonesans, nou la, n ap UNIK pare nou, pare yon bagay espesyal pou nou an 2018? Wi, wi, n ap vini. N ap vini, n ap vini, n ap vini. Stay tuned. Yes, yes, stay tuned. Chichi au téléphone. Stay tuned, non, paske gen ki pa ret back. E reste branché. L ap pale avèk France, l ap pale ak Paris. Bagay original H. Alors présentement, on est branché, branché. On est branché, branché. Gala de la reconnaissance du HMI de Radio Tandem. Je ne sais pas si je vais, préférablement, je vais le faire par capsule. Je pense pas que je vais le faire. Hey, Francky, Francky, hey, dis-moi bonjour. Hey, hey, hey. Gala reconnaissance. Moun yo ka vini toujou? Wi. Nou se amize la, se isi, se fèt Montréal, se fèt tout moun, fèt HMI Montréal. Vini vrèman sipòte, vin sipòte tout djaz, lakay nou, vin sipòte. Yes, yes. Alors, je pense qu'on va faire des petites capsules. Je vais vous revenir sous peu avec d'autres informations sur ce gala. Restez branchés.